Anpil nan nou toujou ap mande, èske ti likid gason konn bay la ka ansent fi? Èske ti likid sa ka fè moun ratrape maladi? Ebyen, tout ti koze vin reponn ak kesyon ou yo. Paske, nan videyo sa, ou pral konnen ki wòl ti dlo sa, kisa ki pwodui ti dlo sa, elatriye. Ti dlo sa gason yo bay lè yo anvi a rele likid pré-éjaculatoire. Men ti likid sa gen yon bèl ti non tou ki se rosée du plaisir. Likid sa ki rele likid pré-éjaculatoire lan soti nan moman lè nèg la eksite anpil, lè bwa nèg la soti pou l pete plafon. Men konsa tou, w ap jwenn gen de nèg, imedyatman y ap pale ak yon fanm de koze fi ak gason, oubyen imedyatman y ap pale ak yon fanm de sèks, yo konn bay ti likid sa tou. Gland ki pwodui ti dlo sa rele gland Mary Cooper. Likid pre-ejakilatwa la jwe 2 wòl. Premyeman, likid sa pèmèt penetrasyon an fèt pi fasil. Dezyèmman, ti likid sa la pou l netwaye irèt la. Irèt la, se nan espas sa spèm yo pral pase, epi se nan menm espas sa ke pipi a te gentan pase deja. Ti likid sa li menm, li la pou l al touye oswa detwi depi se asid ke pipi a te kite nan irèt la. Pou ke asid sa yo pa detwi spèmatozoyid yo lè ke y ap travèse oubyen lè ke yo ap pase. Menm li menm nan pral pase pou l al goumen ak asid ki nan bouboun fi an. Paske bouboun fi gen anpil asid ladan l. Asid ki nan bouboun fi yo tèlman anpil, imedyatman spèm yo ap pase, li kapab touye yo sou plas. Se sa ki konn fè pafwa, gen nèg ki konn pa ka ansent fi, koz spèm yo twò fèb, spèm yo manke sekirite. Kounya, imedyatman spèm yo ap travèse, asid ki nan bouboun fi a touye spèm sa yo. Konsèy mwen pou yon nèg ke spèmatozoyid li yo manke sekirize oubyen ke spèmatozoyid li yo twò fèb, m ap di w al kay yon medsen pou li kapab ba w yon tretman pou swiv jiskaske spèm ou vin byen sekirize, jiskaske spèm ou vin anfòm pou lè ke ou pral nan relasyon ak yon moun, malgre bouboun fi a gen asid, pou asid sa yo pa ka rive detwi spèmatozoyid ou yo. Konsa, imedyatman ou bezwen papa, w ap papa alèz, w ap wè ke relasyon ou menm ak fi sa p ap gen okenn pwoblèm, piske spèmatozoyid ou vin anfòm, l ap travèse byen fasil pou li al nan ovil la dirèk pou ke ovilasyon an ka fèt pou fanm nan tonbe ansent. Ti mesye k ap swiv tout ti koze yo, men ki pa ta renmen vin papa pou le moman, m ap konseye nou, lè nou fin bay yon premye ke ak kapòt, li enpòtan pou nou al pipi touswit si nou pral bay yon dezyèm ke san kapòt. Paske ti likid sa ki rele rosée du plaisir lan kontribiye nan ansent fi. Spèm nan pa nan likid la non, men se nan irèt la ti spèm nan te rete nan moman ou te fin bay premye ke a. Epi, sa w tande a, nan moman w al bay yon dezyèm ke, ti likid la menm pase pran ti rès spèm ki te rete nan irèt la, l al depoze l dirèkteman anndan bouboun fi a. Sa w tande a, fanm ansent pou ou, san ke w pa t menm voye anndan l, pandan ke w te konnen w te pwoteje lè w t al nan relasyon an, epi, boum, ou tande fanm nan di w li pa wè règ li. Se paske ou pa t al pipi apre w te fin bay premye ke avèk kapòt pou w te kapab netwaye irèt lan, pou w te kapab retire ti rès spèm ki te rete nan irèt lan. Se sa k fè m sot di w ke ti likid sa ka kontribye nan ansent fi san ke ou pa ejakile anndan bouboun fi a. Si ou poko prè pou w papa, m ap konseye w, apre ou fin bay yon premye ke, toujou al pipi pou w kapab netwaye irèt la. An rezime, ti likid sa pa konn ansent fi. Men si w pa pran prekosyon, li ka fè w papa san ke w pa atann. Alò mwen espere ke nou te aprann anpil de videyo sa. Epi tou, pou nou pa janm panse ke lè nèg la fenk bay ti likid la, se ejakile l gentan ejakile. Non. M di nou deja, se paske nèg la gentan kòmanse eksite ki fè le pli souvan li bay ti likid sa. Epi ti likid sa pa gen sant, li transparan, e anplis, li pa bay moun okenn maladi. Mwen espere ke nou te enjoy videyo a. Bye bye tout moun, randevou a la pwochèn pou yon nouvo videyo.